se antre antre e Maxime pran bal. E Bravo, e Bakle pran bal. Ramsès pran bal, Wendy pran bal. E nou 5 ki te nan blende a. Nan nèg nan blende yo e mwen sèlman ki pat pran bal. Ansanm a Gazna, tout nèg yo pran bal paske blende a etenn. Li pa vle start ankò, nèg yo santi blende a etenn. Tout n ap mande ranfò, pa gon nèg ki vini. Èske nou konprann? Se lè nou n ap met pye n atè, nèg yo wè nou met pye n atè, nèg yo vin kole a yon lòt blende avè nou. La sosyete Jean Louis Jude ki se yon polisye USGPN ki blese anba bal nèg Izo yo apre nèg yo te fin fè atak lan e sou blende an, nèg yo boule blende an. Anndan blende a te gen 5 polisye, gen 3 ki pran bal e pami yo sa se youn ki se Jean Louis Jude e nan moman map pale a la kap pran swen e sou kabann e lopital. Antouka, jan w sot ap tande talè a se konsa nèg yo tap mande ranfò pandan yo te nan blende an. Apre bandi yo fin atake blende a e nan ri e Monseyè Giyou. Mwen antouka mwen sa map poze tèt mwen kesyon kòman fè depi w wè bandi yo atake e lapolis e cha yo pa janm kapab e si l te etèn li pa ka limen ankò. Se fason sa e nèg yo toujou boule plizyè blende e pou pnh la. Mwen map poze tèt mwen kesyon e Frantz Elbe e kòman l santi l lè lap gade videyo sa. Antouka m pral ba w tande wi, lè w fin tande l ou kapab ban m opinyon pa w nan espas e kòmantè a. Yon lòt bò, e nap fè yon kout pye kay vwazen an e dam sa wap gade nan ekran an bagay yo vrèman grav. Yo jwenn kadav li yon kote, yo koupe tèt li, yo koupe 2 pye l e pèsonn pa konn poukisa. Men se yon ayisyen li ye, si w ta vle gade imaj yo, ou kapab moute nan gwoup e telegram Info Pam nan, m kwè wap jwenn li. Men gade dam nan byen. E pou ou menm ki ta konnen l, sof ke nou pa konnen e nan ki zòn e sa pase an Repiblik Dominikèn. Men sa pase e kote yo koupe tèt dam nan, yo koupe 2 pye l, yo lage l nan yon raje e m ap gade imaj yo e bagay yo vrèman tris, bagay yo vrèman konplike e bagay yo vrèman rèd e pou Ayisyen e k ap viv an Repiblik Dominikèn. M ap gade yon videyo la kòman imigrasyon pran yon jèn gason, yo mare 2 pye l, yo mare 2 ponyèt li, y ap trennen l pou yo mete l anndan machin imigrasyon an. E m panse nou menm pèp ayisyen, gen yon jou, e Bondye li menm, l ap di yon mo pou nou, gen yon jou, li gen pou l jou pou Ayiti. Antouka, e rete la, e n ap fè yon kout pye nan Okap, e kote e lapolis li menm arete jèn youtubè, e kote Lanmò 100 jou te arete jèn gason an, e lapolis li menm arete l nan vil Okap apre. E ban m li pòs lan pou rapid rapid pou n kapab antre. E lapolis arete jèn youtubè ameriken an jodi lendi premye avril lan nan Okap pandan l t ap pare pou l retounen lakay li Etazini. Daprè Vwa Kreyòl e konsène a te lwe yon machin nan yon mezon lokasyon pou te ka sikile an Ayiti, li deplase kite veyikil sa Pòtoprens san avèti pwopriyetè a. Pandan l rive Okap, responsab lokasyon an vin okouran e li deside pouswiv li. Daprè youtubè a, yo egzije l pou l remèt machin nan oubyen peye 4000 dola ameriken dedomajman. N ap raple w se anbasad Etazini nan Pòtoprens ki te transpòte jèn youtubè a nan elikoptè pou mennen l nan dezyèm vil peyi a ki se Okap e pou l te kapab retounen nan peyi l, men kanmenm misye anba kòd. Antouka banm ba w tande kòman polis yo t ap plenyen lè Izo, nèg vilaj yo, t ap atake. Si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan fè sa kounya e m pwomèt ou ke ou p ap regrèt. Se antre antre e Maxime pran bal e Bravo e Bakle pran bal Ramsès pran bal Wendy pran bal e nou 5 ki te nan blende a nan nèg nan blende yo e mwen sèlman ki pat pran bal ansanm a Gazna tout nèg yo pran bal paske blende a etèn li pa vle start ankò nèg yo santi blende a etèn tout nap mande ranfò pa gon nèg ki vini èske nou konprann se lè nou nap met pye n atè nèg yo wè nou met pye n atè nèg yo vin kole a yon lòt blende avè nou. Tout nèg yo reyini nèt nan yon table wonn epi yo mete yo mete revolisyonè lan deyò. Sa vle di nèg yo pap batay pou peyi. Jodi an la 600 milyon depanse. 600 milyon dola vèt est ofri o gang la. Anndan peyi a. Pakèt lajan sa yo ofri pou yo ka met on nèg prezidan. Gentan gen 4 ki achte nan 9 manb lan. Sa vle di ret youn. Menm lè w ta nenpòtreki. Jòdi an la se pa lòt moun k ap prezidan se Jil. Sektè prive avè l, phtk avè l, Lavalas avè l, tout lòt moun avè l nèt an jeneral. Nèg yo chita yo reyini kontre on sèl nèg ki pale de revolisyon, ki pale de pwoblèm ensekirite. Tout nèg reyini kont on sèl nèg. On sèl nèg. Jodi a m ap di nou on bagay, 197 mil moun ki la yo. Konsèy prezidansyèl lan te eseye l deja. Li pa t pout anyen. Jodi an la ou konn sa k pral bèl nan konsèy prezidansyèl lan? Ou konn sa k pi lèd lan? Blan fè tout simagri nèt. Yo arete Ariel. Yo kilbiche Ariel. Yo voye Ariel agoch. Yo voye Ariel adwat. Yo pran pòz ke an Repiblik Dominikèn, Ariel pa ka desann. Yo fè Ariel antre Pòtoriko. Avyon manke, kòmsi avyon manke fini avèk Ariel. E tandiske se yo. Se yo. Jodi an la a, yo ekri Ariel le 28. Yo di Ariel tanpri papa, tanpri tonton. Lis mwen gen nan menm nan, pibliye l dan le monitè. Apwouve ti mesye yo silvouplè pou nèg yo ap travay la nan semèn sa k ap vin la. Jodi a la gon bagay lakay Ariel. Si nou wè se pa revolisyon ki fèt dabò pou bay Ayiti yon chans, Ariel p ap janm apwouve moun ki pa moun li. Avan Ariel apwouve yon nèg pou l vin dirije peyi Ayiti, fò w ka met Ariel an konfyans ke w p ap mete l nan prizon, ou p ap mete l nan penitansye nasyonal. Men si tout fwa se ta Guy Philippe ki ta chèf, se yon lòt bagay ki pral genyen, se yon lòt chanjman ki pral genyen, se yon rejim ki kraze. Se tout moun nèt ansanm. Kounye a la se de moun ki pral dirije. Se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Se refè n pral refè peyi an. Nèg ki pou pran prizon ap pran prizon. Nèg n ap fè amnamsi pou yo, n ap fè l pou yo. Ebyen se pwoblèm sa ke nèg yo genyen. Ebyen Ariel ap negosye. Kiyès pou m bay pouvwa a? Eske m mèt bay Ti Pyè l? Eske Ti Pyè se zanmi m? Eske, non, avan m ba w pouvwa a, fò m negosye m konnen w p ap mete m nan prizon. Paske gen 600 milyon ki gate nan men m nan pouvwa a. M pa vle w al pale de sa. M vle ke nou devye l. Si w pa ka devye 600 milyon m sot kraze an, lajan m sot depanse Lèzetazini lan, depi w pa kapab, m p ap ba w prezidan. Men, men sa k, men sa k, men nan kisa nou pran. Sosyete ayisyèn nan, men nan kisa w pran la jodi an. Ou pran nan yon negosye. Ariel ap negosye sou do n. 600 milyon gate. Lajan kanaval gate. Nan yon ti kanaval la yo depanse konbyen milyon? Mande w ki kòb yo depanse. M pa t wè cha nan kanaval. M pa t wè anyen nan kanaval. M pa t wè kanaval nan Okap. M pa t wè l nan Jakmèl. M pa t wè l nan peyi a menm. Yo depanse yon pakèt milyon nan kanaval.